Paj YouTube la, se pa nan menm li ankò, li pran paj YouTube la. Epi sa k pi mal la, m pa janm konn ki konbyen kòb m fè nan YouTube. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Absoliman anyen. M pa ka poste foto li paske, timoun, ban m di nou yon bagay, yon bagay ki bon nan lavi a, even when things going bad, fò toujou sonje lè sa te bon ak moun nan, 1. Epi dezyèmman tou, legalman m pa ka fè sa. Legalman m pa ka poste foto fi a. Legalman, si m poste foto l, li ka di ke mwen fè difamasyon, li ka sou m. Epi li se ameriken, se ayisyen m ye. E m pa pral vin mete tèt mwen nan pwoblèm avèk timoun ki fèt Ozetazini, Nouyòkè. M pa bezwen tout bagay sa yo. Talè w tande m nan m gen pwoblèm avèk moun nan lari. Non. M bezwen lapè. Tout sa m bezwen se give me my music, give me my songs. M kreye yon albòm. Tout album nan nan men fi a, fi a kenbe tout mizik mwen, fi a video mwen, m choute video, m gen plizyè video ke m choute ki chita la k pa ka sòti, I just, m bezwen just ale, m bezwen just ale. Tout paj mwen yo ki te ekri Anie Alerte, tankou Instagram mwen, m pral vire tout an zile nèt. Nou pral follow Zile sou YouTube. Lè album nan sòti, nou pral travay, nou pral montre l ke nou ka fè l san li, that's it. M konnen nou avè m. Fè m toujou di sa, m pa gen fanatik ki vin la akoz de buzz. M gen fanatik depi ak 14 an k ap vote m nan Digicel Stars. So si yon moun panse ke ou ka pran non m, ou ka pran paj ke m sèvi, m gen 200 000 followers, that's nothing. That is nothing. Literally. Mwen wè yon pakèt moun ki ap ekri mwen, pakèt moun k ap antre nan box mwen, ni anba kòmantè, k ap di m konsa ke Mendel kite masisi, mwen menm tou kilè m ap kite. Sa se pa yon bagay ki fè m plezi. Li pa fè m plezi, e se pa yon jwèt m vle antre ladan. Please, nou gen dwa gen sa nou vle nan tèt nou, men mwen menm pa foure m nan bagay sa. Pa foure m nan bagay sa. Premyèman, mwen pa, nou pa rekonèt mwen menm lè a Mendel. Dezyèmman, m pa zanmi Mendel. Twazyèmman, m pa frè Mendel, m pa kouzen Mendel, m pa viv menm kote ansanm avèk Mendel. Se pou nou aprann respekte moun. Nou toujou gen tandans pran lavi lòt moun, depi e pa lavi nou, nou pran l pou blag, pou nou betize ansanm avèk moun e pou nou manke moun yo dega, pou nou manke moun respè. Lè n ap fè jan de konpòt, lè nou gen jan de konpòteman sa yo. Mwen menm, mwen pa kwè yon segond nan tout sa l ap fè yo. M pa kwè. Mwen pa kwè yon segond. E Mendel pa kras kite masisi. E tout moun ou wè l ap fè bòz ansanm avèk yo, se pa Mendel ki mete yo nan masisi. Ce sont des masisi ki masisi byen lontan, ki masisi bèl lirèt, k ap fè sa y ap fè a byen lontan. Moun sa yo Mendel vin jwenn yo masisi. E ce sont des moun yo, yo ka plumen a Mendel, men e pa Mendel ki mete yo nan masisi. Moun sa yo e moun ki plase nan kay a gason deja, moun sa yo moun ki gen antesedan masisi deja, moun sa yo se moun ki fè tout bagay yo nan masisi. Donk Mendel pa mete okenn moun nan masisi. Mwen menm, nou la n ap antre nan box mwen, nou depase les bornes. Se pa mwen menm sèlman ki gen kòm masisi sou TikTok la la. E pa mwen menm sèlman nou rekonèt. Donk, n ap ekri m, n ap voye box ban mwen, n ap tag mwen, men Mendel kite masisi, men Mendel lage pye l. Sa se yon asèlman l ye. Yon asèlman l ye. N ap tag mwen, nou nan.